Sa k di, sa k fèt, sa k cho. Sa k fèt guys, zanmi pa w se Profayen, and jodi a mwen pote yon ti Q&A pou nou, ok? Mwen te poste yon post sou Instagram maten an, mwen te di nou poze m kèk kesyon, mwen te jwenn anpil de sè ti kesyon, ok? So, mwen pral gen pou m reponn yo la. Sa k merite repons ap reponn, sa k pa merite m ap jis pa reponn. Ok, avan m ale pi lwen ak videyo an, konnen si jounen an se toujou plezi m mèsi nou chak grenn an patikilye ki pran le swen ki pran le tan pou abòne a chanèl la, ki pran le swen ki pran le tan pou lage yon kòmantè, ki pran le swen ki pran le tan pou like, and ki pran le swen ki pran le tan pou share. Bienvenue a ki fòk abòne, bienvenue ankò a menm ki toujou la avèk nou. Mèsi pou nou chak grenn an patikilye. Like I said, videyo jodi an se yon Q&A, kesyon repons. Jodi a la mwen pral gen pou m reponn kèk kesyon, ok? Pa bliye like, pataje epi let's get into it. Premye kesyon m ap gen pou m reponn se, èske lè w flat iron cheve Gigi konsa ou pa kase yo e kilè w konte fè yon bebe ankò? Mwen pa, e pa mwen ki flat iron cheve Gigi, chak 2 semèn mwen mennen Gigi nan studio al fè cheve l, al lave cheve l, ok. And cheve Gigi se yon cheve ki rèd, ki krepi, ki pa kase fasil. M kwè cheve Gigi kase plis lè l penyen avèk alonj. Ou konnen lè w penyen avèk alonj, lè w ap detrese yo, w ap jwenn ti bagay rache. Se sèlman konsa cheve Gigi konn kase pafwa. Men flat iron pa kase cheve Gigi. Ok? So, paske Gigi gon cheve bout bwa, gon cheve pay de fè. Li pa pran lwen non, kote m li pran cheve rèd sa. Kilè w konte fè yon bebe ankò? M pa vle di jamè, men m pa anvi gen yon twazyèm pitit. M panse 2 pitit ase. Kounye a, m kwè ni mwen, ou konnen, Ayen vle yon ti gason, se si. Men mwen menm, m pa kwè m prè pou yon twazyèm pitit. And jiska kounye a, ou pa ko janm konnen, paske 2 sifi. Men si pa aksidan. Oh my God! Si pa aksidan twazyèm nan tonbe, m ap reziyen m. To be honest, m pa vle yon twazyèm pitit. Èske si w ta vin ansent ankò, w ap kontan oubyen w ap plenyen? M ap plenyen, m p ap kontan. Yo toujou di w pitit se benediksyon, mwen menm m p ap kontan. Si m ta konnen se yon ti gason l ap ye, m ap still pa kontan paske m pa anvi fè yon twazyèm pitit ankò. Men, ou konnen, nan, kòman yo di malè pa gen klaksòn. Depi w ap boule bwa, ou konnen fò w fè chabon. Depi w ap boule bwa, ou konnen fò w fè chabon. M p ap kontan. Kijan ti bebe ye, mwen byen kontan wè efò li yo. Ti bebe anfòm gras a Dye. Ti pwoblèm bebe gen la kounye an, m t ap plenn l pa vle mache, l mache kounye an, kounye an l vin twòp pou mwen nan kay la. Kounye an pwoblèm m gen avè l kounye an se ke li poko vle pale. Li di manman, li di papa, but 1 an, yon timoun ki pral gen 2 zan trè byento, m panse manman, papa, 2 mo pa ta sifi, pa enough, pa ase pou l ta di, men m twouve ke li yon ti jan an reta nan pale. Men m gen apwentman avè l la trè byento, m pral wè sa doktè a ap di sou sa. Epi, m pa konn si se mwen k gate l tou, bebe pa kenbe bibon pou kò l pou l manje, se mwen k toujou ap mete nan bouch li. Men m panse au fur et à mesure, l ap vin abil nan tout sa yo, paske m te gen pwoblèm mache a, men l mache. Ti bebe fè tout dan nan bouch li. M panse ke se sa tou, bebe fè dan avan li fè tout rès bagay yo, sa vle di m panse ke rès bagay yo ap vin aprè, ok? So yeah, antouka, Bondye ban m yon timoun an sante, se sa k enpòtan. Ey Fafa, se kòmsi mwen wè w renmen Djidji plis ke ti bebe, li toujou avè w nan videyo, fason w ba l love. What? Non. M renmen tou 2 pitit mwen yo menm jan, menm volume lanmou m gen pou Djidji an se menm volume lanmou sa m gen pou baby Fodji, okontrè baby Fodji pran plis tan m ke baby Fine paske baby Fine on ti jan grandi li endepandant li ka fè zafè l pou kò l, si w wè m fè on bagay pou Djidji se mwen ki vle but Djidji vrèman endepandant, sitou nou konnen m travay lannwit, lè m sot travay lannwit Djidji pa bezwen moun pou ba l manje, Djidji pa bezwen moun benyen l, Djidji pa bezwen moun fè kwakseswa pou li unless ke mwen vle. Etan done ke li on ti jan piti, m toujou pran le swen pou mwen teke l paske li poko vrèman abil, menm si l ka endepandant, li ka fè tout bagay, men se lè se ou k fè l, l ap pi byen fèt ke se lè timoun nan fè l. M kite l fè l plis pou l ka endepandant, but m toujou fè yo aprè. Men, m pa pi renmen Djidji plis ke Baby Fudgy. Baby Fudgy pran plis tan m ke Baby Fine. W ap remake Baby Fine plis nan videyo avè m, paske Baby Fine pi gran, and Baby Fine ka pale, Baby Fine ka fè videyo avè m, Baby Fine ka entertain avè m, men Baby Fudgy pa kapab. Ok, Baby Fadji timoun toujou. Osito ke Baby Fadji ka pale, osito ke Baby Fadji ka entertain avè m, osito ke Baby Fadji ka fè tout bagay Baby Fayane ka fè yo, n ap wè tou lè de nan videyo avè m. Pou le moman se Baby Fayane mwen ka kominike plis. Baby Fayane, n ap wè l nan videyo an jis li p ap di anyen, li p ap pale, ke jwe, ke ponpe, ke gaye kay, se sa sèlman l ka fè. Li pa ka fè anyen. Men m renmen tou lè de menm jan, tout sa m achte pou Baby Fayane, m achte yo pou Baby Fadji, m abiye yo menm jan. M gen yon lanmou enkondisyonèl pou tou de pitit fi m yo. Se jis nou wè youn plis avè m paske lòt youn plis ka fè tout bagay avè m ke dezyèm nan, ok. So, retire sa nan tèt nou, sa p ap janm fèt. M renmen tou lè de anpil, anpil. E de pitit sa yo se de je nan tèt mwen. Ok? So yeah. What makes you decide to do YouTube? Sa k fè m fè YouTube? An global, an jeneral, m se yon moun ki te toujou renmen rezo sosyo. Se mwen ki enstwi Ayen, se mwen ki fè Ayen vin sou rezo sosyo plis. Ayen te toujou gen Facebook, li te toujou gen Instagram. Sa se bagay kouran tout moun genyen. Men pou popilè sou li, se pa t yon bèl zafè. Se paske mwen menm se yon moun ki renmen rezo sosyo since day one. Vin jwenn Ayen, vin jwenn mwen, vin fè ke m detenn sou Ayen. Men, m te toujou konn live sou Facebook mwen menm avèk Ayen. Nou te toujou ap fè bagay yo ansanm. Nou te rele tèt nou Ayen and Fayen avan. Nou te toujou gen YouTube an anglè, Ayen and Fayen. Nou vin deside fè YouTube la an kreyòl, se paske nou se yon koup ki renmen gade YouTuber ameriken anpil. Mwen avèk Ayen vin deside fè YouTube an kreyòl paske nou te remake ke pa vrèman gen YouTuber ayisyen nan kominote nou an. Ke mizik, ou te toujou gen ayisyen sou YouTube, but fè mizik sèlman, film, feyton, bagay sa, men pa t janm gen YouTuber k ap vlog, k ap montre lavi yo, k ap montre tout sa y ap fè. Ou pa t konn wè kote w ap wè moun pral lopital, ap montre w kote y ap akouche. Ou pa t konn wè sa yo vrèman nan kominote nou an. Se sa k fè nou menm avèk Ayen nou te deside fè l, e se sa k fè nou se premye YouTuber ayisyen. Yeah. Se yon bagay nou renmen, epi nou jis deside fè l. E nan fè l, nan renmen l, nou vin ap fè lajan ladan. Ou konprann? So yeah. Fa, ou ka konseye m yon bon metòd planin si w konnen, mèsi deja. M pa ka konseye w yon bon metòd planin paske chak kò moun diferan, planin nan fè reyaksyon sou chak moun diferan, ok. Premye planin m te gen se te sa nan bra, lè m te fin fè baby Fayen. And gen moun li fè gwo, gen moun li fè piti. Mwen menm li te fè m piti, li pa t fè m byen. M te vin deside retire l, and lè m vin retire l, m vin ansent baby Fadji. And since then, since depi lè sa, m pa janm gen planin. Jan n wè m lan la, m pa gen planin. Ou wè m ap di m pa vle twazyèm pitit, m pa gen planin. Sa vle di, m jis sou chans la. Paske m pa yon moun ki konn kontwole bagay mansyèl mwen pou m konnen lè pou m fè, lè pou m pa fè. Bagay sa yo, sa vle di, pa gen planin mwen, li di pou mwen. Lè m al lopital la, m pral mande doktè m nan yon planin, but m pa vle sa nan bra m nan ankò, ni m pa vle sa yo mete nan vajen an tou, m plis vle konprime an, oubyen piki an. Se de sa yo mwen menm, mwen panse ke m ap fè, m ap pran. Men, m pa ka di w egzakteman kiyès pou w pran paske m pa konnen kijan kò w pral reyaji vizavi de planin nan. Ok, ma chérie. Poukisa ou oblije menm fason avè m lè nou fache a moun nou, nou la pou nenpòt 2 ou 3 semèn depi l pa pale. Ou fyè pou di sa, pa vre? E l pa yon bon bagay non. Mwen menm menm ki pès, ki lapès, li pa yon bon bagay, ok? Pafwa, sitou lè w konnen w pa antò, ou p ap mache. I guess se jis yon bagay, m panse se ògèy ki fè sa. Se tankou si w mache sou moun nan, ou pral twouve w sanwont. I mean, m kòmanse travay sou sa, m te pi mal. E sa k fè m fè respè m, respè m pa fè l fache jis paske m konnen kiyès m ye, lè m fache, m fache. Ok? So, li pa yon bon bagay non, m konseye w chanje l. Rezilta tès gwosès la m ap tann. Ok! A ki pwodui w sèvi pou cheve w? Mwen menm, m pa vrèman gen yon pwodui fiks m sèvi pou cheve m, paske cheve m fin kase nèt, m pa ret cheve ankò nan, paske sètansi mwen met perik anpil. Se paske anestezi an manje tout cheve m nèt, m pa ret cheve nan tèt mwen ankò guys. Ok? Lè m te fèk vin sou YouTube, m te toujou wè m avèk alonj, m toujou ap penyen alonj, m toujou pral nan studio ap blo cheve m, lage cheve m. Men depi aprè baby Ferdji, aprè sezaryèn sa, m pa ret cheve ankò. E sa fè pou desanm nan la, m gon ti kal wi, m pral eseye met alonj pou m wè si l a pouse. Men pou timoun mwen yo, tou de pitit mwen yo, mwen sèvi avèk Luxite pou yo, ki se yon gam shampoo, rens, epi ki vin avèk yon ti lwil pou grandi cheve w. M konn melanje l avèk ti lwil masketi, m konn mix yo ansanm nan pomad ki vrèman bon. Ok? So, m ap met link lan anba pou ou, si w enterese achte l, w a achte l. Men avè yo, m toujou sèvi pou timoun yo. Fhaen, si yon fi fè 5 an avèk yon gason e li poko prè pou l marye, fi a ta sipoze kite? Non. Non, gen moun ki konn gen 10, 11, 12 an ansanm ki pa marye. Pafwa gen moun, maryaj pa fèt pou yo, gen moun ki pa renmen vi maryaj. Ou konprann? Gen moun ki pi renmen vi plasaj, gen moun ki pi renmen viv ansanm san pa gen maryaj ladan. Paske ou gen dwa t ap viv a moun nan byen pwòp, n ap byen viv bèl vi, bèl lanmou, bèl bagay ap pase, epi boum w al marye, epi tout bagay kraze. Ou konprann? Paske marye avèk renmen a moun nan se de bagay diferan. Renmen a moun nan, ou pa wè moun nan souvan. Lè n wè moun nan, nou toujou kontan wè l. Men lè w marye a moun nan, w ap viv nan kay a moun nan 7 sou 7, 24 sou 24. Ou vire agoch, ou vire adwat, e vizaj moun sa w ap wè. Se sa mande pou prè, sa mande pou vrèman renmen viv yon maryaj. Ok, so m pa vrèman ka ba w, men m p ap konseye w kite a moun nan jis paske pa gen maryaj. Ou konprann? Jis tann, lè moman pou n marye a rive, l ap vini. Nou konprann? An atandan, aprann konnen mennaj nou, viv a mennaj nou, fè tout sa n konnen nou poko fè pou lè n marye pou n pa pantan pou sa. Ou konprann? Pou n pa gen tandans al tante deyò al fè l. Ok? So yeah. Ki konsèy ou ka bay yon koup kote paran pa apwouve relasyon an? Ki konsèy m ka bay? Èske m gen konsèy? Humm. Sa pral depan de laj moun nan. Pe enpòt laj ou genyen, paran w toujou panse w timoun. Ou konprann? Sa vle di, depi w renmen moun ou, ou wè moun nan bon pou ou, epi w wè ki plan moun nan genyen pou ou, èske w wè moun nan sou serye avè w, m pa kwè paran ta sipoze gen dwa sou sa. Ok? Se paske sa w pral viv la, se ou menm avèk moun nan ki pral viv li. Paran ka ba w konsèy, men paran pa gen dwa pou l kanpe an kwa pou relasyon an kraze. Ok? Ou ka toujou pran konsèy nan men paran paske yo konnen paran wè pi lwen pase w. Pafwa paran konn wè pi lwen pase w si yo nan yon bon kondisyon. Pafwa paran konn montre w li wè pi lwen pase w jis pou l ka kraze relasyon an. Gen sa tou. Sa vle di dans les deux bords. Se jis konnen sa n ap fè, jis prepare nou paske at the end of the day, kit relasyon an bon, kit relasyon an pa bon, se pou ou menm avèk patnè w lan l bon, se pou ou menm avèk patnè w lan l pa bon, se pa pou paran w. Paske paran w fin fè tout sa l te gen pou l fè, paran w fin bwè kont ti dlo sale l sou tè a, sa vle di se moman pa w pou fè eksperyans pa w. W ap pran echèk nan lavi an, gen echèk ladan, ou gen dwa bouke pase moun anvan w vin jwenn moun pa w lan. Sa vle pa di pou moun paran w t ap pale w lan, lefètke l vin kraze, paran w pral di wi l te pale w. Sa pa sipoze deranje w paske nan lavi fò w pran echèk. Se echèk pou w pran pou w vin jwenn moun ki bon pou ou an. Ok, so sa vle di se jis swiv kè nou. Se sa sèlman m ka di. Mwen pa gen kesyon men depi lè map swiv nou an 2019 a nos jours ou pa janm fake mwen wè. Yeah merci chérie, merci pou love ou, merci pou sipò ou, m vrèman apresye sa. Nan lanmou, pafwa lanmou konn fake but nan lanmou pou fè tout tan sa yon moun nan pa ka gen fake ankò, ou konprann. So nou gen tout tan sa sou YouTube, panse si n te fake. Fò n ta gentan wè sa. Menm si w ap bay yon moun 8, 15 minit videyo, menm si w tande YouTuber ap di, oh m ban nou sa m vle. Sa n vle an se bagay, se view w ap bay. Ou konprann? Nan chak 15 minit, nan chak 10 minit, nan chak 3 minit videyo ou bay sou YouTube de lavi w, moun nan ap gentan etidye w, ou konprann? Sa vle di, yeah. Fhaen, ki konsèy ou ka bay yon manman yo k ap viv nan postpartum depression? Humm bagay depresyon sa lè w fin akouche an se pwoblèm li ye vrèman m sou dezyèm pitit mwen m te vrèman m te vrèman strese m konn tande y ap pale de sa m pa t janm kwè l men baby Fudgy se baby Fudgy ki fè m kwè nan bagay depresyon sa apre fin fè timoun se sa k fè chak lè w al lopital doktè toujou ap mande w èske w oke pafwa depresyon apre timoun konn fè w anvi tiye tèt ou konn menm fè w anvi tiye timoun nan menm si w pa gen bon bon moun bò kote w ki pou bon moun ki pou sipòte w moralman e fizikman. Sa vle di, konsèy m ka bay pou manman k fèk gen timoun k ap viv nan postpartum depression, just keep fighting. Lè w santi w strese konsa, si w gen mari w avè w, jis kite timoun nan ba mari w soti al respire yon lòt air, ou konprann? But si w se yon manman ki single tou, jis pran lari a pitit ou, al respire yon lòt air. Lè w kouche pede chita nan kay la avèk yon timoun k ap rele nan tèt ou. Tout bagay se ou. li vin yon ti jan depresif vrèman, sa vle di gade bèl ti emisyon, tande mizik, ou konprann, chanje woutin nou le maten, pa kenbe menm woutin nan. Ou konprann, gen tout sa tou, men se jis pou goumen a postpartum depression sa, fò w se yon manman ki vrèman fèm, ki vrèman fòt, ki vrèman strong. Se sa k fè w wè tout fanm, tout fanm nèt an jeneral, franchman, m mete chapo ba devan nou paske nou vrèman, nou vrèman fòt. Antouka, m pa kwè m te gen vrèman lòt kesyon ankò. Yeah, se te tout sa pou videyo an. And sa se moun ki gen nan videyo yè lan, nan vlogmas yè lan. Si w ta renmen poze m kesyon, jis kòmante anba, fè m konnen. And si n ta renmen yon Q&A avèk Ayan tou, jis poze kesyon yo anba nan seksyon kòmantè la. And apa de sa, se m ap fè a videyo, m ap di w mèsi pou sa ki te pi enpòtan nan vi w lan, ki se tan w. N ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. Fine Family Squad, epi bye! Love you guys.